Bonjou, se sè nou, sè Joana ki rantre lakay lan. Nou konn sa deja. Depi ke nou wè m parèt la devan ti tèt videyo sa, ou konnen se yon bagay ke m pote pou nou. Mwen espere ke nou byen dans le nom de Jésus. Depi ke nou dòmi, nou leve, sa se yon viktwa ke nou pote. Jodi an, mesaj ke m genyen pou nou, avèk, alò, m ka pale de amitye. Diferans de yon moun ki pasaj nan vi w avèk yon moun swadizan ke ki zanmi w. Se de bagay diferan. Èske moun ke ou chwazi pou zanmi w lan, èske se yon moun ki kapab la kanpe avè w ni nan bon tan ni nan move tan? Èske se yon moun ki kapab pote de konsèy? Èske se yon moun si w gen yon pwoblèm ki kapab mete jenou l atè pou l priye pou ou san ipokrit? La, se yon bon bagay. Èske se yon moun kòmsi se lè l bezwen w li itilize w, li konnen w kòm zanmi? Atansyon! Gen diferans ant zanmi e yon moun ki de pasaj nan vi w. Zanmi, se moun nan ki toujou la pou w nan bon tan, nan move tan. Ki toujou la pou l ba w de konsèy. Menm lè w tonbe, ki ba w lebwa pou w leve. Se pa moun k ap pran pòz fanm pafèt li, òm pafè li. Ou konprann? Kòmsi li pi blan ke lanèj. Epi kounye a la menm menm, pou di se zanmi w. Zanmi. Si on moun te konnen kisa ki rele amitye lan, gen anpil moun ki pa t ap jwe avèk mo zanmi sa. Zanmi se lè yon moun pran jenou l li mete l atè pou ou, menm lè li pa ka ede w avèk kòb nan men, men ou konnen moun sa w ka konte sou li, li kapab di kèk kout beni swa Letènèl pou ou, e ki kapab pote de konsèy, kòm kapab fè w avanse a lavni. Zanmi, se pa moun k ap la, li la, li la, li nan ti Mari, li nan ti Jozèf, l ap pran nan ti Jozèf pote bay ti Mari. Ou la ki zanmi w. Non. Fòk ou fè pridan avèk moun w ap chwazi kòm zanmi w, avèk moun ki de pasaj nan vi w. Gen 3 tip de moun. Yon moun ki la pou l toujou bezwen w, pou l mande w de enfòmasyon, pou l itilize w. Gen yon lòt moun, kòmsi se lè l bezwen w, li konnen egzistans ou. E gen yon vrè ami, se lè tout tan li la k ap dòmi, premye mesaj pou l voye, ay, ma chérie, tout va bien, sesi, ki kenbe w kòm konpay. Atansyon, fòk ou kapab fè diferans ant yon moun ki zanmi w avèk yon moun ki pasaj nan vi w. Se de bagay diferan. Bizou bizou, ke Bondye beni nou, a la pwochèn.